Mezanmi bonjou, bonswa mezanmi, zen enfo lakay ou mezanmi. Ou menm ki poko konn zen mezanmi, branche zen enfo mezanmi. Kote zen an ye, zen enfo pral chache l ba nou. Se sèl chanèl nan moman an ki pa nan voye moute ni nan bay pawòl sou atis yo. Anmen zen enfo lakay ou. Ou menm ki poko abòne avèk zen enfo, abòne. Zen enfo, li pral chache kote zen an ye, l ap pote l pou nou. Anmen ou menm ki poko abòne avèk zen enfo, abòne pou lè zen an lage pou ka konn zen an. Ebyen zen nou pote pou nou jodi a, se zen Roody Roodboy avèk Kadilak. Nou konnen Kadilak se yon atis k ap fè anpil hit, anpil pale anpil nan moman an la. Ebyen Kadilak sanse pase devan Roody Roodboy. Men, pa pou di w, Roody Roodboy, fanatik li yo toujou renmen l. Ebyen, Kadilak li menm li toujou ap trip sou Roody Roodboy. Ebyen, jodi a la kote Roody t ap anonse mezanmi pwodwi l mezanmi, pwodwi li li genyen mezanmi avèk Jòkè Elektwonik mezanmi, ebyen Kadilak t al bay misye love la, nèg yo sanse fè lapè. Ebyen mezanmi anpil medya, anpil moun ki t ap voye moute, ebyen nèg yo fè lapè, yo pral sòti yon nouvo mizik, anben branche Zen Enfo pou ka. Mwen vrèman kontan jounen jodi a la pou m la pou m sipòte Roody. M ap tou pwofite salye popilasyon an. M konn tout kalamite, tout mizè, tout desepsyon, tout imilyasyon, e tout bòykotaj nou pran nan se sa pou nou kote nou ye jounen jodi a la. Se talan nou ki mete n la, nou goumen anpil pou nou rive la. M santi ke se yon onè pou mwen pou vin sipòte pwofesyon travay sa a paske sa yon fyète pou mwen. Pou m gen kas nan zòrèy mwen, lè m nan stidyo m, e oubyen lè m ap vwayaje, m pral jwe, pou m gen kas nan zòrèy mwen, m ap tande mizik la. Monchè, m pa p ba w manti, sa vrèman enspire m. Li ta sipoze enspire tout atis ki anndan etchema la pou fè yon bagay konsa. Ou konprann? Paske e pa, ann pa tann se lè beat sòti pou n ap achte. Paske Roody Roodboy fè kas sa, m panse ke ann sipòte atis ayisyen yo. Jounen jodi a, li lè pou tout atis ayisyen yo kapab milyonè, kapab kòmsi jwenn yon revni pou yo viv jan yo dwe viv la. M p ap ba w manti, se yon onè pou Kadilak jounen jodi a la pou m vin sipòte Roody Roodboy nan aktivite sa. Alò, dirèkteman, kontansye ki genyen sou rezo sosyo a, atravè prezans nou tou de la, èske vrèman pwomèt lajenès, èske sa k ap pale sou rezo sosyo a la, li rezoud? Kite m pran la pi byen lontan, e lè misye sot di mizik vwazen an di se vagabon, nou kwaze wi Yola, kay Fantom, se kal fè revolisyon nan Fantom, se yon nèg nou pale, nou enjoy, nou trip ansanm, nou abitye fè l lontan, e sa ka rive ke misye san dout mwen menm, men an reyalite, mwen avèk Kadilak pa janm gen pwoblèm, e m pa kwè, pou jan m wè m monte nan radyo, lè medya ap eseye mete m anfas misye oubyen lòt bagay, pou m ta reponn yon kesyon sou Kadilak pou m di m anfas li oubyen m anfas bagay sa yo. Misye gen dwa gen ti estrateji l ke l anplwaye pou l bay. Se paske le pli souvan, depi yon jèn atis, pa egzanp, ann pran ti kolaborasyon mwen menm Kenny, mwen menm ak Kenny rete konsa, men anpil moun konprann ke m nan bif ak Kenny. E difèt ke nan je moun li pase pou viktim de lebèl mwen, yo pran misye yo mete l anlè, yo t ap eseye fè m sa avèk Kòd Jil ki se frè m ki deside fè wout pa l pou kò l, ki pa vle siyen ak GBMI. Yo gentan kouri ap pouse mete misye anfas mwen, men se pa sa. Men Ayisyen renmen wè divizyon. Ou wè si gen divizyon la, w ap wè 10 000 kòmantè w ap pòs mwen menm ak Kadilak. Men si w gon inite, w ap wè, a ok, bon bagay, e pa sa m te panse, e pa sa, bon ok. Nèg yo ap regle afè pa yo. Bon, se konsa bagay la ye. Men an reyalite, se youn sipòte lòt. Mwen menm lakay mwen, pou ki te marye m prèske woule chak jou. Tout mizik misye fè, Bedjine se yon atis ke m renmen anpil, men m panse li menm jan pou misye, se yon atis ke li tande tout bagay, donk si misye ap fè yon bagay ki nan dimansyon youn sipòte lòt, youn ede lòt, that's it. Jis avan Kadilak reponn ou di, on featuring antre Kadilak, Roody, si gen pwodiksyon pou sa, si gen demann pou sa, e kòman w ap wè l? Gade, m panse ke m se youn nan nèg ki ti biznis ki pi entèlijan nan etchemay sa n ap gade a la, aprè Tony Mix. M se yon gwo vivan. Donk, m panse ke, wi, wi, m ap tou bay respè a pi gran. M panse tout bagay posib, il suffit ke ekip pa misye dispoze, ekip pa m dispoze, nou fè, nou pale jan pou n pale a la, epi nou fè afè nou. That's all. Ok, Kadilak, enpresyon w? Bon, mwen panse ke se biznis k ap fèt, ou konprann? Sa k ap pale sou rezo sosyo a. Nou kapab wè jounen jodi a la, Nike, Jay-Z e Khalid mete yo ansanm yo fè mizik. Ou kapab wè se sa e biznis ayisyen an bezwen. Ou kapab wè Tony Mix te gen yon pwojè, yon albòm li pral fè la. Tèl atis di m pa t chante a sa, sa di m pa t chante a sa. Li lè pou nou kolabore, pou nou voye chenn la pi lwen. Imajine w, mwen tout mizik ki nan mizik la, pale de mizik nou ayisyen, nou just rete la, nou 3, 4 an depi nou pouse. M panse ke fòk gen gwo bagay ki fèt pou voye chenn la pou nou ale pi lwen. Mwen menm staff mwen deja pare. lajenès, mesye? M ap di, ann sispann divizyon an, ann kolabore. M panse ke avèk lè nou inifye nou, nou mete tèt nou ansanm, nou ka al pi lwen. Si m poukont mwen, m ap fèb, men si m avè w, m ap fò. Si nou mete tèt nou ansanm, nou ka ale pi lwen pou nou Ayiti vanse, pou nou chanje sosyete a, pou nou chanje mantalite, pou nou rann nou kòmsi vin gon lòt respè devan je tout lemonn. Bon bagay, antouka mwen menm, m pap di anpil bagay, Kadilak prèske di tout bagay yo. E tout ou ka kolabore, ou ka mete tèt ansanm, anpil men chay pou nou, se konsa bagay la ye. Dayè, slogan ki nan drapo nou an, se l'union fait la force. Donk toutan nou ka inifye nou pou nou fè gòl, se mete tèt nou ansanm pou nou fè gòl. Mèsi bokou. Monchè, anpil love, anpil respè. Epi, n ap di tout moun achte kas la, bon bagay, anpil respè, m swete siksè, bon bagay. Mwen renmen anpil tout medya, on love, bon bagay. Bon bagay. One love, yes sir. Kadilak, tou anonse moun yo ofisyèlman 31 me ou menm avèk Bedjine n ap jwe nan okazyon anivèsè Fredly Jean Baptiste. Fredly Jean Baptiste, yo konnen l deja. Jean Bèl Bagay. Epi Bedjine, Kadilak, 31 me, e Fredly Birthday Bash, y ap jwenn nou la. Bèl pèfòmans, bèl trip, chanpay pral pete. So brother, se yon plezi man. Pou entèvyou a se yon plezi bro, sa fè m plezi le fèt ke, e brother, jere sa mwen non man, silvouplè. Se yon plezi pou mwen wè ke ou vin sipòte Boy, an fonksyon de tout sa k ap di sou entènèt la, kòmkwa ke Kadilak non pi fawouche, etsetera. Brother, a ki santiman jodi a la Kadilak deplase li vin nan kad e ofisyèlman lansman de kas sa yo ke ou di sòti sou bòd Mobil a, ki santiman w la jodi a Kadilak? Monchè, e pa pou manti, e se yon onè, se yon plezi pou mwen pou m vin sipòte yon frè, yon atis parèy mwen ki soti yon kas. Konprann? Donk gade e mizik mwen te mande pandan ke sa gen anpil atis ap chante yo sevre, yo fin chante yo ba yo kòb yo fè yo pa janm sevre de bagay ki fè moun yo vin de kòb. Mi twouve ke ou ti boy son atis ki pase tout sa yo avè imilyasyon, boykotaj, desepsyon, nou pa janm vini e pa janm kouraj pou nou vin la. M santi ke se yon bagay pozitif. M santi ke m pa vin sipòte jès sa. M panse ke ann pa fè jenès m swete siksè e tout fanatik achte kas la epi pou wè sa ale. So, jan nou wè l lan, son bèl imaj ke l ye, son bèl imaj ke l ye, lefèt ke nou jwenn Kadilak ki vin sipòte Ti Boy, Bebe Defo, Bebe Defo, yo, Bebe Defo avèk tout ekip Kadilak la ankò yon fwa vin sipòte Ti Boy, sa son bèl imaj, sa son bèl egzanp ke yo voye. Tripotay ki la, e eklè ki la, yon pakèt medya ki la pou sa son bèl imaj ke yo voye bay fanatik yo deyò a, ki jeneralman konn alimante de seri de, pa konnen, de seri de zen, animozite, oubyen endiferans ke yon atis ka gen avèk yon lòt atis, men ki pa, kòmsi pa gen anplè sa ke yo bay li a vrèman. Brother, a ki santiman w la jodi a menm? Eben, yon santiman de fyète paske yon fwa ke se ayisyen, se atis ayisyen k ap fè yon bagay ki pozitif, nou menm nou sipoze sipòte li avèk tout fyète ke sela dwe pote ladan l, ou konprann? Alò, nou swete Roody Boy siksè nan antrepriz li a, pa vre? Se sa l ye. Enteresan. Sa se Bebe Defo. Wi, se Bebe Defo. Nan jounen la anlè, m ap achte an kas, avèk de kas, Roody Roodboy. Ou ka tande mizik, tan, tan. Ah, monchè. Men, tande mizik Tonton Bouki. Se pa vre, pa vre, se pa vre. Se pa vre. Se pa vre, tande mizik Tonton Bouki. Yo, brother, randevou a, se le 31, m pa konn si w konn sa, Bedjine avèk Kadilak ap jwe nan okazyon fèt mwen 31 me. 31 me? So, e Bebe Defo ap la tou nan afich la. 31 me, Bedjine, Kadilak, Lima, Delma 48. Pa gen danje, pyès Bebe Defo, Bebe Defo li ye, pitit gason.